Bonjou, bonswa, Bondye beni nou mes bébés, mes chouchous, mes amours, mes frères et sœurs dans le Seigneur. Mwen salye nou trè fò e mwen anbrase nou, mwen beze nou, yon beze ki soti nan Sentespri a, yon beze sensè. Mes amours, an nou kenbe pi djanm, an nou rete konekte plis. Mèsi anpil avèk chak grenn moun ki abòne avèk chanèl sa. E mèsi avèk ou menm ki toujou swiv nou menm si w poko abòne. Mèsi avèk ou menm ki toujou pran le swen pou pataje chak grenn videyo nou lage. Ke nou te preche, ke nou pat preche, ke nou te salye, ke nou pat, ou pataje. Nou renmen w. Mwen vin di w mwen renmen w cheri m yo. Mes amours, an nou kontinye pataje pou chanèl la. Pou nou grandi fanmi an. Mwen mande eskiz paske nou wè mwen pa live. Sak fèm pa live se paske mwen Ayiti, m te di nou sa deja m Ayiti. Sitiyasyon kouran se pa yon bagay ki fasil ditou ditou ditou. Li pa kòmsi pou m live se pa bagay ki fasil. Epi entènèt la tou l pa stab. Men m ap fè le nesesè e mwen pwomèt nou sa m pral fè tout sa k depann de mwen pou m kapab live. Dakò menm si l koupe l banm li bay ti coupure men nap live kanmenm ok mes amours ou menm ki aksepte Kris deja an nou mache tou sove an nou rete konekte ansanm avèk Bondye an nou rete nan koneksyon ansanm avèk mèt la mes amours an nou bat pou lavi nou pwòp pou lavi nou san repwòch devan Bondye menm si nou ta fè kèk ti erè men pou Bondye li menm pou Sentespri pa kouri kite nou. Pou Sentespri ka toujou rete stab nan lavi nou. Sitou pou ou menm k ap viv Ayiti, li bon pou mache tou sove. E menm si w pa t ap viv Ayiti, li bon pou mache tou sove paske lòt peyi yo pa gen kidnapin, pa gen tire. Men, gen aksidan, gen lòt kalte tip de maladi, gen lòt kalte fason enmi an li menm li kapab fè ankò pou l retire souf ou. Alò, yon fwa souf la koupe, Men nanm lan se li k pi enpòtan. Apre lanmò ki kote nanm ou pral pase etènite l? Ki kote w pral pase etènite w mezanmi? E ou menm ki poko aksepte Kris vin jwenn Kris non. Ou pa panse avèk vèsè sa a e kote Kris pale avèk legliz, avèk disip yo, li fè konnen mache patou, preche bòn nouvèl la bay tout moun sa k kwè yo. Yo va batize, yo va sove, sa k pa kwè yo va kondane. Sa k kwè yo se moun ki aksepte Kris. Si vous m'aimez, regardez mes commandements. Hein, se moun ki aksepte Kris, se moun ki kwè nan Bondye, se moun ki mache selon lapawòl, se moun sa ki kwè nan Kris, se moun ki di wi m aksepte ke Jezi Kris te mouri e resisite, l ap retounen vin chèche moun ki fè volonte l, se moun sa, alelouya. Ki kwè nan Kris, toutotan ou poko aksepte Kris ou poko kwè. Vin jwenn Kris ou pap regrèt. M poko regrèt yon jou dèske m te aksepte Kris men m regrèt tout tan m te fè nan mond lan m potko aksepte l yo mes amours. M kite ti video sa pou nou paske m pa vle fè l twòp minit pou l pa koupe e telefòn mwen pa vle fè yon video avèk anpil minit. M renmen nou nan Jezi e m konn nou renmen m tou. Ann nou rete konekte ansanm avèk Bondye. Ann pa kite pèsòn, pèsòn twouble nou paske n ap viv nan dènye tan. A nenpòt kèl moman Jezi Kris ka retounen. Lè l retounen, l sipoze jwenn ou tou prepare. Li sipoze jwenn lavi ou ki tou pwòp, ki tou prè pou l resevwa l. M ale wi cheri doudou m yo. M pwomèt nou m ap fè efò kanmenm pou m kapab live ok. Ret anba pwoteksyon Bondye bye.